taux de change est passé de 14 gourdes pour 1 dollar américain à environ 120 gourdes. Et, ces derniers temps, on a constaté une accélération de cette augmentation du taux de change sans grand justificatif économique. Certains opérateurs économiques spéculent sur la détérioration de la gourde par rapport au dollar américain pour faire du profit indu. La dollarisation partielle de l'économie apparaît comme l'outil au service de cette soif d'enrichissement sans merci. Les biens et les prestations de services sont facturés en dollars américains ou en gourdes indexées sur le taux du jour, souvent fixé abusivement par le vendeur ou le prestataire de services sous le regard impuissant des autorités monétaires. Cette impuissance de nos autorités monétaires est apparentée aux yeux du peuple victime de ces abus à une relative complicité. Alors que les charges salariales et les obligations envers l'État, impôts, paiement des services de l'Électricité d'État d'Haïti, de la DINEPA, etc., sont payés en gourdes, la dollarisation partielle de l'économie devient une nouvelle source d'extorsion contre les salariés et l'État en tant que consommateurs de biens et de services. Ceci pour dire que la maîtrise de l'inflation et la stabilisation du taux de change est vitale pour notre économie. C'est aussi vital pour la population qui est déjà complètement décapitalisée par les effets de la période dite pays lòk qui nous a été imposée par des oligarques corrompus. Ces derniers misent sur des manœuvres condamnables pour empêcher la réalisation des élections et tenter ainsi de prendre le pouvoir à la faveur d'une transition politique. Vous savez tous, ici présents, ces transitions politiques, qu'est-ce qu'elles apportent en fait à ce pays? En réalité, ils ne font que miser. Ils agissent pour provoquer des difficultés en finançant la déstabilisation sous diverses formes. Guérilla urbaine, insécurité, désinformation et manipulation de l'opinion nationale et internationale, etc. L'objectif général de cette journée gouvernementale trouve sa justification puisqu'elle se décline autour d'une double préoccupation. D'une part, envisager des mesures d'urgence à court terme et à moyen terme destinées à maîtriser l'inflation et stabiliser le taux de change. D'autre part, entamer une réflexion sur les voies et moyens de réduire la dépendance du marché des produits de consommation et des intrants haïtiens par rapport à l'importation. Sur le plan économique, diverses mesures sont déjà prises. Il convient de souligner notamment l'injection de la Banque de la République d'Haïti de 150 millions de dollars sur le marché de change. La maîtrise des dépenses publiques par le gouvernement pour éviter de recourir au financement monétaire du déficit. Le rappel à la loi concernant le libellé et l'affichage des prix des biens et services sur tout le territoire haïtien dans la monnaie nationale, à savoir la gourde, par le ministère du Commerce et de l'Industrie. Sur le long terme, un plan de relance de l'économie post-Covid-19 2020-2022 est en cours de préparation. Ce plan devra apporter des réponses aux principaux problèmes de gouvernance auxquels se heurtent les politiques publiques dans tous les domaines : agriculture, tourisme, construction, transport et communication, énergie, commerce et industrie, mais aussi santé et éducation, parce que l'éducation, c'est la base de tout changement de système, de tout développement dans un pays. Plus spécifiquement, il s'agira de trouver des solutions pertinentes et durables à la dépendance du marché des produits de consommation et des intrants par rapport à l'importation. Celle-ci constitue la principale source de tension sur le marché de change du dollar américain. Mesdames et messieurs, il faut un examen de conscience général. L'heure des accusations mutuelles est révolue. Nous devons nous mettre ensemble pour trouver des solutions communes. C'est à cette seule condition que nous pourrons aborder l'avenir avec assurance et confiance. Frè m, sè m ayisyen, ayisyèn nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a. Peyi a ap konnen yon sitiyasyon ekonomik malouk. Sa vle di yon sitiyasyon ki di anpil. Goud nou an kontinye ap pran anpil pataswèl nan men lòt lajan etranje. Bagay sa gen anpil konsekans sou kapasite moun ki nan klas mwayèn tankou sa ki nan klas ki pi pòv yo, pou yo achte byen ak sèvis ke yo bezwen. Enflasyon an monte disèt otè. Diferans ant moun ki pòv yo ak sa ki pi rich yo, diferans la l ap grandi, l ap grandi, e jodi a l gran anpil. Lè gen gwo diferans sa yo ant de gwoup moun k ap viv nan yon menm peyi, sa kreye anpil tansyon, anpil divizyon, anpil enstabilite. Li pa posib, m kwè ke nou tout ki la a nou dakò, pou peyi a gen tout kantite moun sa yo k ap viv nan malsite, nan kras ak nan mizè. Li vin pi di toujou lè anndan minorite ke nou sot pale a, m vle pale minorite moun ki pi rich yo, lè gen yon pati ladan l, pati moun sa yo ke yo rele oligak kowonpi yo, ki pran Leta kòm chwal papa yo. Ti gwoup sa a kaptire Leta pou anpeche l bay sèvis ak sa yo ki pi fèb yo. E se sa k fè, di menm kou, yo transfòme Leta sa a an yon Leta ki te dwe yon Leta sèvis, yo transfòme l an yon Leta peze souse ki pa travay pou avantaj mas defavorize yo. Kèlkeswa pwosè ou tande Leta fè ak yon moun, Leta pèdi. Leta pa janm ka gen ankenn pwosè. Paske ou pa menm ka fè diferans pafwa ant moun k ap defann enterè Leta yo ak sa k ap defann enterè gwoup danjere sa yo. Li pa fasil, li mande anpil kouraj pou On moun ki nan pozisyon pa m jodi a kapab kanpe e fè fas avèk pratik demonyak sa yo. Pratik sa yo, yo pa bon. Pa gen okenn peyi sou latè ke nou ka menm reflechi devlopman san ke Leta li pa o sèvis majorite a. Si Leta pa nan sèvis majorite a, sa vle di Leta nan destriksyon majorite a, li o sèvis on minorite, e minorite sa ki jire ke Leta p ap sot anba grif li. Wòl pa nou jodi a, se goumen pou retire Leta a, pou mete l o sèvis nasyon an. Sa vle di, pou kreye richès, jan nou menm jodi a, gwo save bank santral yo, gwo save nan fonksyon piblik la, gwo save nan sektè ekonomik la, sa vle di moun ki konn li byen nan zafè ekonomi nan peyi a, nou vin chita nan sal sa a pou nou fè gwo refleksyon ansanm, pou nou rezoud pwoblèm zafè enflasyon ak zafè dola k ap monte. Men si nou pa jwenn kout men Leta o pli wo nivo, se dlo n ap charye nan panyen banbou. Sa vle di, menm jan tankou Bank Santral avèk Ministè Finans ki chita ansanm, Premye Minis pran gwo desizyon pou mete 150 milyon dola pou bese presyon ki genyen sou zafè chanj la. Si nou pa veye, li gen dwa pa jwe wòl ke nou te mete li jwe a. E se batay sa a n ap mennen pou pèmèt estabilite sosyal ak politik tounen nan peyi a. Jodi a, n ap mande moun k ap goumen depi lontan yo, ki gon espwa, ki gon bagay ki ka chanje, pa kache, pa fè bak, pale. Paske, jan Labib di l, O kòmansman se te lapawòl, lapawòl se te Bondye, e lapawòl se li k ap toujou la pou libere nou. Silans pafwa li konplis. Fò n soti nan silans konplis la. Nou pa gen dwa fè kont ni rayi pèsonn. Li pa bon. Sitou moun ki gen mwayen yo. Nou la pou nou viv ansanm ak yo. Men nan mitan yo, jan nou toujou di l, gen moun ki bon, gen moun ki gen kè, men gen nan yo tou ki pa bon. E se pou sa, batay sa jodi a, s on batay ke m ap mande otorite monetè yo pran responsabilite yo pou bon jan mezi pran nan zafè to dechanj la. Mwen konnen Bank Santral, jan m sot di l la, mete 150 milyon dola sou mache a deja. M ap mande nou, ouvè je nou byen laj pou evite ke kòb sa a pa ale yon sèl bò makout. Nou menm ki konn sa sa vle di lè yon bourik oubyen yon milèt, yon cheval chaje yon sèl bò, sa vle di makout la pa ka ret sou li, l ap sot tonbe. Ann nou wè si 150 milyon sa a ta al fè yon ekilib pou l al nan lòt bò a tou, paske gen yon bò ki fin plen deja. M ap mande gwoup òganize yo ak moun ki genyen bon jan entansyon nan peyi a, ann nou pote kole pou n konbat lamizè, grangou, prekarite, ensekirite. Batay m ap mande pou nou fè avè m nan, se batay mwen kòmanse fè pou amelyore vi pèp la. Se batay pou konstwi wout, pou kouran ka rive kay tout moun. Paske kouran pa ka yon liks. Se batay pou enstale sistèm irigasyon ki mache ak solèy pou peyizan yo, kiltivatè yo, ka wouze jaden yo, pou yo pa oblije vin bay pwoblèm nan vil yo. Se batay pou konstwi baraj irigasyon ki pral pèmèt devlopman gwo sistèm agrikòl nan peyi a. Entèlektyèl yo, moun ki nan klas mwayèn ki vle tounen nan rejyon yo. Batay sa yo, se yo menm k ap pèmèt nou ka tounen pou kouran mete nan rejyon yo, pou bon jan baraj irigasyon fèt nan rejyon yo, bon jan wout konstwi nan rejyon yo, menm jan sa kòmanse fèt nan Grandans avèk konstriksyon ayewopò Jeremi ak konstriksyon wout nimewo 2 e konstriksyon tout ri nan vil Jeremi, e jan sa ap fèt kounye a nan vil Jeremi pou reyòganize santral elektrik Jeremi an ki pral pase de 4 è denèji pa jou a 18 èdtan pa jou nan premye tan, epi pou nou rive nan dezyèm tan a 24 sou 24 la. Tout kote k gen nan peyi a, se ann Ayiti ke yo ye. Pou nou dekonjesyone Pòtoprens, pou nou rann moun k ap viv andeyò yo kòmanse gen espwa, se pou nou kapab mete tèt ansanm pou nou kreye kondisyon pou yo ka rete lakay yo, oubyen pou yo ka retounen lakay yo. E tèt ansanm sa a, jan m di li, Leta gen de jan pou l fè l. Premyèman, se lonje men l pou n ka travay avèk moun ki vle travay yo e aplike lalwa pou n konbat moun k anpeche nou travay yo. E se sa Leta gen pou l fè. Li pa gen lòt chwa. Paske se bagay sa yo pèp la ap tann nan men nou. Peyi a bouke avèk divizyon. Batay toutan pou pouvwa. E pou pran pouvwa pou kisa? Mwen menm jodi a, apre 3 zan edmi e kèlke jou, mwen ka di nou, tout moun k ap goumen pafwa pou kontwole pouvwa politik, anpil nan yo se pou defann enterè pèsonèl yo. Jodi a, kraze brize, mete dife, ensekirite, mete dlo nan zye fanmi yo, nan katye yo, pèp la di ase. Nan non ni, mwen di jodi a, pèp la bouke. Li mande linite, li mande lapè, li mande travay, li mande solidarite, li mande kouran, li mande wout, li mande lopital, li mande lekòl, li mande sekirite, li mande dlo, li mande pou mwen menm avè w travay pou nou ka chanje kondisyon lavi l. Li mande pou mwen menm avè w kapab chita ansanm, paske nou se elit yo. On peyi kote elit yo pa antann yo ansanm, s on peyi kote pèp la ap toujou mande kont e l ap toujou soufri anpil. Men pou sa fèt, nou dwe gen volonte epi kwè ke peyi sa a se pou mwen, se pou ou, se pou nou tout. Peyi a, li pa ka pou yon gwoup moun. Ayiti pa pwopriyete yon gwoup. Ayiti pa pwopriyete yon moun. Ayiti se pwopriyete nou tout. Sa vle di, se nou ki pou konstwi l olye nou kraze l. Etranje pa ka konstwi l pou nou. N ap viv nan peyi a, se tankou on bann moun ki an tranzit. Se tankou on bann moun ki gen peyi de rechanj. M ap di nou konpòtman sa yo, yo pa bon, paske listwa ap swiv nou. E lè listwa ap swiv nou, l ap gen on jou pou jije nou. Timoun jodi a ki gen 10 an yo, nan 10 an, sa vle di an 2030, y ap gen 20 an. Sa ki gen 20 an yo, y ap gen 30 an. Sa ki gen 30 an yo ap gen 40 an. Sa vle di, peyi a, se nan men yo, jenès la, se nan men yo peyi a ap vini. Men kisa nou menm jodi a, ki gen pouvwa politik, ekonomik ak sosyal ki nan men nou, ki desizyon nou pran avèk li? Desizyon kote nou menm ki nan tèt Leta a, nou di bagay yo pa ka kontinye konsa. Se pa batay pou nou mande yonn lòt. Se pou nou gade ke jan yo te konn fèt la, yo pa posib. Mwen menm, sèvitè w k ap pale avèk ou, mwen asime tout pasif yo. Tout sa k ap pase jodi a, mwen asime yo. Men pa bliye, se pa jodi a yo kòmanse. Yo kòmanse depi dè deseni, s on chwa ke nou fè. Jodi a m vin di nou, abse a, li pete. E si l pete, nou pa gen chwa, nou pa ka panse l avèk move bagay ki ladan l. Se pou n peze l. E lè n ap peze l, li pral fè mal. E pou nou soti nan sa nou bezwen yo, fò n peze l konnya. Sa vle di kòman nou ka peze l? Moun ki ap fè lajan dan de kondisyon ki pa kòrèk, fò w dakò pou sispann fè l. Moun ki nan Leta ki ap travay, ki pa bay tout fòs yo, tout kapasite yo pou Leta a, fòk nou pran desizyon pou nou travay plis. Moun ki gen pouvwa, prezidan, premye minis, minis, sekretè deta, direktè jenero, delege, vis delege, kazèk, azèk, delege vil, majistra, senatè, se pou n konnen pouvwa sa yo, se pa pou nou yo ye. Se pouvwa k on gwoup moun ban nou pou nou kapab fè sa ki bon pou yo. Jodi a, kòm chèf deta, konsta ke m fè, kapti ki fèt sou Leta a anpeche ke byen fèt pou moun sa yo. Se pou sa ke m di nou, abse sa a, se pou n peze l. Pèp la, mwen konnen ke nan peze abse a, li pral fè mal. Men, se peze pou n peze l, pou n ale vè bòn gouvènans ke nou bezwen an. Kote tout moun ka konnen lè gon kontra k ap fèt ant prive e piblik, se pou avantaj pa w, sa vle di avantaj pèp la. Mwen ankouraje gouvènman an nan demach sa k ap fèt jodi a. M ap mande pou l ka enplike tout lòt aktè ki konsène yo nan kesyon estabilizasyon to dechanj lan. Anpil aktè konsène. Mwen gen chans pale ak anpil moun pandan 2 dènye mwa yo sou sa. Se pa bank yo sèlman, gen anpil lòt aktè k nan chanj tou. Fò yo tout nou chita nou pale ak yo pou ke 3,6 milya dola ke dyaspora a voye nan peyi a chak ane a, Leta ka gen je sou li. Paske tout kote lajan ap depanse, kote otorite monetè yo pa gen je sou li, li danjere. Sa vle di kòb sa yo ka fè anpil, anpil dega. Fòk gen desizyon ki pran. Chita pale a, jan m di la, li kòmanse. M ap mande otorite monetè yo pou chita ak tout moun, pou jwenn sous kote lajan sa yo, menm jan nan zafè achte machandiz kay vwazen, gen anpil lajan ki janbe, men ki pa pase nan sistèm fòmèl la. Kote kòb sa yo pase? Jodi a, wòl nou, otorite monetè yo, se chèche kote yo pase. Si yo pa pase kòrèk, Si pèsonn moun k ap fè sa pa vle obtanpere, se pou kòb sa yo, yo sezi yo, pou yo vin nan sèvis pèp la. Paske lalwa li klè, lajan nan tout peyi, yo sou kontwòl otorite monetè yo. Bagay la pa ka kontinye konsa. Li grav anpil, li trè grav. Se pou sa, lè premye minis lan rele m pou l di m ke se jodi a n ap kòmanse jounen refleksyon sa a, mwen anile tout lòt sa m te genyen, mwen deside pou m vin ouvè li, paske mwen kwè s on bòn desizyon ke otorite monetè yo pran avèk gouvènman an, paske bagay yo pa ka kontinye fèt jan y ap fèt la ankò. Chak moun, en ce qui le concerne, dwe konnen moman an, Leta pa yon jwèt. Leta, lè li anonse w ke sa w ap fè a pa bon, fò w kite l. Lè w pa vle kite l, ou konn kisa ki ka rive w. E jodi a, nan zafè lajan k ap sikile nan peyi a, se pou UCREF, ULCC, BAF, tout enstitisyon ki la pou sa yo, yo jwe wòl yo pou konnen sikilasyon lajan, fòk otorite monetè yo genyen je yo ouvè e fikse sou li. Sa gen 2 mwa, te gen yon komisyon miks ki te mete sou pye pou te reflechi e pote bon jan rekòmandasyon sou kesyon enklizyon finansyè a. Mwen vle genyen bon jan rapò sou travay ak refleksyon ki fèt deja yo. Pa tann ke nou fini. Fè m konnen kijan sa ye, paske nou konnen zafè enklizyon finansyè la s on bagay ke mwen bay anpil enpòtans, paske peyi a, tout moun alawonnbadè, kèlkeswa kote w soti, kèlkeswa orijin sosyal ou, ou gen dwa fè kòb menm jan ak tout moun. Sa vle di enklizyon finansyè a, li enpòtan pou mwen anpil. Egzekitif la fè jefò pou bay Bank Repiblik Dayiti bon kad legal pou vanse sou kesyon mikwofinans yo. Se tout bagay sa yo ki ka ede nou menm peyi a sou wout enklizyon finansyè la e ki ka aji tou sou to dechanj la. Fò n travay pou ke tout desizyon n ap pran yo, yo pa rete nan tiwa, men nou ka mete yo an aplikasyon tout bon vre. Menm jan sa fèt semèn sa a, lansman Bank Devlopman Agrikòl la, ke m ap felisite piblikman tout otorite ki te patisipe pandan 3 dènye ane yo nan montaj bank sa a pou te pèmèt jodi a li vin yon reyalite ki te nan tiwa depi 32 zan. Jodi a, nou pran kouraj nou, nou mete l deyò. E bank sa a, li pa pral la pou sèvi yon ti gwoup moun. Li pa pral la pou fè yon ti gwoup moun vin pi rich, men l pral la pou kreye opòtinite pou tout moun k ap viv sou 27 750 kilomèt kare peyi a, atravè BAC yo, Biwo Agrikòl Kominal yo, ki se sikisal bank sa a. Sa vle di bank lan fèt ak tout 95 sikisal ki genyen atravè tout peyi a. Sa vle di, Bank Agrikòl la, Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la, se li ki pi byen reprezante sou tèritwa nasyonal la jodi a, avèk prezans 95 biwo agrikòl kominal yo. Otorite yo nan Ministè Agrikilti, otorite nan Ministè Finans, otorite Bank Santral yo, Premye Minis lan, klere je nou paske nou konnen se yon bebe ki fenk fèt. Nou pa ta renmen ke bebe sa a li rabi, li mal grandi. Klere je nou pou ke l kapab byen grandi, pou nou gen rapò toutan sou aktivite bebe sa a ki rele Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la, ki fèt tou apre Bank Santral, ke mwen remèsye ki te soti fòmil sikilè 113 la. Sikilè sa a, ke depi kanpay elektoral mwen, mwen t ap pale, m te travay pou ke etid te fèt ki te pèmèt ke nou te genyen etid filyè k fèt nan peyi a. E jodi a, nou konnen trè byen nan ki filyè agrikòl ke w ka envesti si w bezwen lajan ke w prete a, li fè pitit. E filyè sa yo, yo la, tout moun konnen yo nan nivo Bank Santral, nan nivo Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la. M ap ankouraje tout jèn gason ak jèn fanm atravè tout peyi a ki kòmanse nan pwogram ki rele PAPEJ la, sa vle di Pwogram Antreprenarya pou Pwomosyon Jèn yo, ki mennen pa Ministè Komès, e nou konnen n ap travay pou n fè l tounen gon kad legal pou pèmèt gen 2000 kredi ki ka bay chak ane nan peyi a, e pi piti kredi a, li p ap pi piti k 1 milyon goud. Sa vle di jèn yo, kòmanse ranje kò nou pou ke kredi sa yo, lè se de kredi ki nan sektè agrikòl la, Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la kapab ban nou bon jan bourad pou nou ka ogmante kapasite nou nan zafè kredi pou demare biznis nou. Pa gen peyi sou latè ki ka pale de devlopman ekonomik san kredi. Kredi se pi gwo zam nan bon sans lan ki genyen si nou vle pale de pwomosyon sosyal nan yon peyi. Apre ledikasyon, lè moun fin fòme, yo gen anpil bagay ki nan tèt yo, si yo pa jwenn lajan prete pou sa ki nan tèt yo a, ki se de lide, pou yo konvèti l an pwojè, pou pwojè yo, pou yo mete l nan plan dafè, pou yo fè bon jan biznis, enben m ap di nou, se lave men siye atè. Se pou sa kredi a, li enpòtan, kredi a li endispansab pou ke aksè a kredi, tout moun ka genyen l. Mwen konprann pozisyon Bank Santral sou zafè idantifikasyon an, sou zafè biwo kredi a. Yo pa ka tonbe ap bay moun kredi nenpòt ki jan. Fò moun yo y ap bay kredi a, fò yo ka idantifye yo. Fò moun, gwoup moun y ap bay kredi yo, fò yo kapab respekte angajman yo. Se pou sa biwo sou enfòmasyon kredi a, li enpòtan. Nou konnen l. E se pou sa, gen travay k ap fèt pou ke nou monte li legalman kòmsadwa pou ke enfòmasyon bay sou tout moun ki nan sistèm kredi a. Sa vle di lè w prete, fò w remèt, e jan Labib di l la, qui paie ses dettes s'enrichit. Je vous remercie.